Ok, lèzami. Kounye a la, nou pral fè yon ti kontinye pale sou moun narsisis yo, kòman pou nou rekonèt yo. Nan premye videyo, nou te raple nou ke karakteristik moun narsisis, se premyèman, yo pa gen anpati, yo pa ka mete yo nan plas moun. Dezyèmman, yo gen sa yo rele entitlement, e an dwa, sa vle di ke ou dwe yo tout bagay, yo merite trètman espesyal, ou dwe fè tout bagay pou yo, paske yo kwè ke yo espesyal, epi yo pa rekonesan ditou, paske yo panse ke yo merite tout bagay, ou sipoze fè tout bagay pou yo, paske yo espesyal. Ou konprann? Yo siperyè a tout moun, donk yo espesyal. Se pa moun yo ki gen la kenn rekonesans, ki pral di, oh, mèsi, moun sa fè sa pou mwen, non. Yo entitled. And answit, yo genyen sa yo rele grandyozite. Oh la la, grandyozite. Yo pral egzajere tout afè yo. Se moun yo pou ki di w ke yo on top of the world. Yo toujou gon gran pwojè y ap fè. Yo toujou gen de gran bagay. Yo toujou montre ke se yo ki pi sesi, se yo ki pi sela. Grandyozite. Twazyèm eleman ankò, se sipèfisyalite. Sipèfisyalite, se de moun yo, m di nou, ki pa ale, ki pa, kòmsi, ki pa peze moun oubyen kòmsi apresye moun sou baz karaktè, sou baz ki jan de moun moun nan ye, non. E sa ki enterese yo, se les apparences extérieures. Tankou ki gwo kay moun nan abite ladan, si moun nan se yon bèl moun, si moun nan se yon moun ki genyen gwo mwayen, si se yon moun ki bagay. Ou pral wè, moun sa yo toujou ap chèche genyen akwentans avèk moun ki okipe gwo pozisyon, avèk moun ke yo estime ki nan sitiyasyon ekonomik ki pi wo pase yo. Ou konprann? Paske yo tèlman sipèfisyèl, yo pa ka apresye moun sou de baz moralite moun nan, sou baz karaktè moun nan, non. Epi tou, yo trè fokis sou aparans eksteryè pa yo tou, sou imaj eksteryè yo, men yo plis kwè kòmsi dans le paraître olye ke se dans l'être. Ok. Autre chose, e sipèfisyalite, yo genyen yon tandans à l'exploitation. Sa vle di ke, ou wè kote ke yo itilize moun sou yon baz pou yo eksplwate moun nan, pou yo tire avantaj yo. Depi w wè yon narsisis kòmsi nan yon bagay, konnen ke se sa ki bon pou li a l ap chèche. E se moun yo, le fèt ke yo pa gen anpati, yo pa care about lòt moun. Yo pa care about emosyon moun, santiman moun, sa yo fè moun, si yo ap pase, si se sou ou pou yo pase, pou yo jwenn yon avantaj, y ap fè l la tèt fwad e san emosyon. San emosyon. Se de users, nou ka di ke yo ye. Ou ka wè ke se nan amitye, ke se nan relasyon familyal, bon relasyon santimantal, menm si pa pale. Y ap chache. Ce sont des chercheurs. Se sa k fè yo pral chache moun ke yo ka manipile. Tout bagay sa yo, pou yo pase sou moun. Yo gen yon sòt, yon tandans a non sèlman eksplwate, epi yo gen yon tandans tou a desevwa moun. Yon bagay deceitful, kòm yo ta di l an anglè. Se de moun ki toujou ap fè de bagay ki desevan. Ou wè, men se toujou à son profit, hein. Toujou à son profit. E epi se mwen de moun yo, m di nou tou, ki genyen yon santiman egzalte de tèt yo. Dayè, yo pa renmen pèsonn. Narsisis pa renmen pèsonn ke tèt li. E son lanmou ki egzajere pou tèt pa yo. Paske se tèt yo yo wè nan tout bagay, se tèt yo y ap defann, epi se tèt yo y ap egzajere tout bagay ki gen rapò avèk yo menm. Lòt trè ankò se emosyon yo ke yo pa jere. se de moun ki gen tandans a fè des crises de colère terribles. Sa nou ka rele la rage narcissique. Oh wi. La rage narcissique, nou pral gen pou nou pale de li an lon e an laj. Men se de moun, depi ke ou ta fè yo on ti bagay ki ta kòmsi yo ta pèsevwa kòm on ti kritik, on bagay ki montre ke ou pa dakò avè yo, atann ou a la rage narcissique. Lòt karakteristik ankò, moun sa yo pa ka aksepte kritik. Oh no, ou pa kritike mwen narcissiste. Se yonn nan rezon ki fè ke ou pa gen dwa kanpe devan moun pou di moun nan, a m konnen w wi, m konn tande doktè Adeline k ap pale, ou reponn a tout deskripsyon li konn ap bay sou narcissiste yo. Vrèman pa fè bagay konsa non. Pale non, pa fè bagay konsa. Wi, e autre chose ankò ki karakterize les narcs, apa ke, bon, mwen, nou pale de deceitful, de, oh, mezanmi, oh, men gwo bagay la, yon apeti, yon dezi patolojik pou yo jwenn validasyon. Mezanmi! Woy! Ou nan yon relasyon avèk yon narcissists, fò w ba l validasyon, fò w ba l atansyon, fò w bliye tèt ou pou w ba l atansyon, pou se li menm pou ki au centre de l'attention. Ou pral wè ke se nan yon konvèsasyon, ke se nan nenpòt bagay, ou pral wè li pral fè ke bagay la tounen sou li pou se li menm ki au centre de l'attention. À un point tel que, narcissiste pa ka konplimante moun. Paske imedyatman li ta konplimante yon moun, atansyon an soti sou li. E m di nou ankò, narcissiste pa renmen pèsonn. E si w nan yon relasyon avèk yon narcissiste, ranje kò w pou ba l atansyon an. Pou w bliye tèt ou, pou w fè tout bagay pou li, paske se li pou ki au centre de, kòmsi, c'est le nombril de ta vie. Paske li bezwen atansyon pou l egziste. Paske li bezwen validasyon pou l egziste. Le narc n'existe pas sans cette validation extérieure. Paske anndan l, li tankou yon kokiy vid, e kounye a la se li nouri l de atansyon lòt moun ba l. Se sa k fè ke li pral konstwi yon imaj eksteryè ke li trè jalou de li, ke li prezève jalouzman. Pou tout moun wè ke se li ki pi bon moun, se moun ki pi moral, se moun ki pi sesi, se moun ki pi sela. Epi, kounye a la, avèk sèt imaj eksteryè, li pral jwenn validasyon kounye a pou l feed tèt li, pou l santi l good about tèt li. E se sa ki fè tou, li pral toujou, gade pou wè, narcissiste toujou asid anvè tout rès mond lan. Paske li pa ka, nan tèt pa l, li pa ka aksepte ke gon lòt moun ki ta metrize yon bagay pi byen pase l. Li pa ka aksepte ke yon lòt moun ta twouve ke tèl lòt moun pi atreyan pase l. Narcissiste ap santi ke ou se la, bon, m pa konn ankò menm. Se kataplis, m pa konnen, kataklism narcissiste. Pi gwo fason pou ta ka, pou ka touye ego yon narcissiste, se pa ba l validasyon, pa ba l atansyon. E m ap di nou, gen de kote ki favorize deplwaman de narcissistes. Bon, m ap pale de sa, li twò bonè pou mwen, pou m ka reveye, reveye le cataclysme narcissique. Twò bonè pou sa. Ok. Narc, oh. M konn ap gade, m konn ap swiv des influenceurs haïtiens. Yo poko rive sou 2 minit nan sijè y ap trete epi yo vire bagay la sou yo. Sa se yon trè patognomonique de narcissisme. Moun nan pa ka sispann pale de tèt li. Se sa k fè m swiv trè pe nan yo. Trè pe nan yo. Depi moun nan kòmanse, menm si se nouvèl l ap bay, menm si se nouvèl spò, kèlkeswa sijè twa ka enfliyansè ayisyen ap trete, fokis lan sou yo. Gen de lè yo kite, yo go out of their way, kòm anglè a di, pou yo ramne bagay la sou yo menm. Fè l tounen pèsonèl oubyen se de yo y ap pale, de grandè yo, de grandyozite yo, de yo menm ki sesi, de yo menm ki sela. Men se toujou an tèm e sipè elojye, epi pou y ap pale pa rapò a rès moun ki menm ap koute yo a. Bon, gen nan yo k ap joure moun k ap koute yo a menm, wi. K ap degrade moun yo menm ankò menm, k ap fè moun yo santi yo mwens ke ryen. Pandan ke moun, ou wè moun nan ap swiv yo. Ah. Raj, m pa swiv enfliyansè ayisyen. Mwen kòm mwen m pa yonn, m pa enfliyansèz, m pa anyen. M jis yon moun ki renmen sa m ap fè an. M renmen pataje de bagay ke m wè k ap pase e ke moun pa gen awareness sou yo, mwen m soulve awareness la. M pa di pèsonn swiv mwen. Paske m pa enfliyansèz. Ok, lòt trè ankò, se moun yo ki gen tandans a jalouzi e anvi. Mezanmi, narcissique, envieux. Yo envieux. Rezon ki fè ke yo pi envieux toujou menm, se paske yo estime ke yo pi bon pase tout moun. Yo siperyè a tout rès moun. Donk, sa vle di ke tout bon bagay, tout bagay ta dwe revni yo a yo menm. Ou konprann? Se sa ki fè ke yo pa ka sipòte wè lòt moun fè yon bagay byen de devan yo. Y ap chèche minimize l. Epi y ap, kòmsi y ap gen jalouzi. Woy! Narcissique, si l pa ka fè yon bagay, fò tout moun pa ka fè l. Paske si li menm ki le pic de la Mirandole, le matador superbe, li pa ka fè l, how come those beneath them ta ka pèmèt yo ka fè l? Non, se konsa. Paske narcisse au-dessus de tout le monde. Sa m ap pale la, mwen de narcisse, de ni fanm ni gason m ap pale, tanpri. M ap pale de ni fanm ni gason. Ok? Pa fè okenn distenksyon ant ni fanm ni gason. Byen ke gen plis gason ki narcissiste selon les statistiques, men ni fanm ni gason. E m ap mande kounye a la si nonb de fanm narcissiste yo pa kòmanse ap ogmante menm. Èske yo p ap kouri pou yo ratrape lèzòm? Tèt chaje. Wi, donk yo gen tandans a lanvi, yo anvye sò moun, se moun yo ki rayi moun pou sa moun genyen. Se pa rans non. Ki rayi moun pou tout bagay. Menm pou jan moun ye. Dayè nasis la konnen ke, mwen wè ke li menm, li anndan l vid, kòm mwen di w. Donk menm lè li pral chwazi w paske l wè w gen de trè bòn kalite, de bagay ke li menm li konnen li p ap janm ka devlope lakay li, men an menm tan tou l ap rayi w pou sa. Pa pran sa à la légère. Le narcissiste est fondamentalement jaloux et envieux. Jaloux, jalouse, envieux, envieuse. Ok? E yon lòt trè ankò de narcissiste yo, m bay plizyè kritè la, wi. Bon, ok. M panse ke depi genyen 7 kritè fondamantal ke DSM-5, ki liv ki dekri sa ke yo rele la personnalité narcissique. Sa vle di ke trouble de la personnalité narcissique. Sa yo rele an anglè, nou ta di narcissistic personality disorder. E pou mwen, pa egzanp, se mank anpati, sipèfisyalite, grandyozite, e tandans a deceitful, e wè kiyès ankò menm ankò, e wè mank de kontwòl emosyon yo, e etsetera. Bon, m pa fin wè ka bay tout la ankò. Donk, sa vle di ke, men, depi yon moun li kòmanse gen 5, 4, 5, e ke prezans trè sa yo kay moun nan, li afekte relasyon entèpèsonèl moun nan, paske li p ap janm afekte relasyon entrapèsonèl yo, paske yo pa gen okenn relasyon ak tèt. Se de moun ki dekonekte de tèt yo. Paske y ap viv nan yon fantezi, ou konprann, ke yo kreye pou tèt yo, yon fos pèsona, fo pèsona yo kreye pou tèt yo a, se ladan y ap viv. Donk, pèsona de siperyorite, de etsetera yo a. Donk, yo pa an kontak avèk tèt yo. Donk, men li kapab disturb relasyon yo entèpèsonèl yo, sa vle di ke relasyon yo avèk lòt moun ki otou de yo. E kèlkeswa nivo de relasyon an. Nou pral wè sa pi devan, kòman sa pral afekte lè moun rantre an relasyon amourez avè yo, lè ke se paran w yo ye, lè ke se nan travay ou yo ye, yo toupatou. Kòman ke prezans yo, kòmsi nan relasyon avèk moun, se yon bagay tèt chaje. Ok? E donk, se sa ke n ap pale du narcissisme. E lè gen de moun yo vrèman fè moun yo de bagay terib, sitou de moun ki te pitit yo, moun ki te madanm yo, mari yo, jan de bagay konsa, se sa yo ke, tout efè sa yo ke nou ap rele le narcissistic abuse. Sa vle di ke abi ke ou sibi de yon narcissistic. E abi sa, li kapab tout fòm de abi, e mainly, le plus souvent menm, se abi psikolojik. E ki rete, e ki pral gen yon pakèt lòt efè sou moun ki sibi l la. Bon, mezanmi, m wè videyo an ap twò long, m gentan sou 16 minit. Donk, m ap di nou babay, à la prochaine pou lòt videyo sur le narcissisme. En attendant ke m pral relanse ansyen videyo ke mwen te gentan record yo.